Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Emmy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Emmy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Emmy Spotlight est là. Emmy Spotlight, c'est l'essence même de la culture. Bonswa tout moun, nou kontan retwouvew pou yon lòt sòti de emisyon paw lan ki se Emmy Spotlight. Nou konnen emisyon sa te mankew anpil, men staff Emmy Spotlight lan li menm li toujou ap travay pou li pote anpil satisfaksyon lakay ou. Pou dewoulman emisyon an jodi a nap genyen yon trè bèl jèn atis feminin byen sur ki sou plato a deja, nou pral dekouvri kiyès li ye talè konsa. E nap genyen ribrik ochwa ki pral pèmèt nou enjoy avèk atis lan sou plato a. Men jis avan ke nou antre nan tout detay sa yo, nap pran yon kout poz, nap retounen. Sak gen la, sak gen la, nou wè kiyès sa, Kenny Demangle, Kenny Way. Depi wè m monte sou YouTube, m ap chèche yon bèl show, m toujou al branche Emmy Spotlight. Se yonn nan show ki pi bèl nan moman la, se ladann w ap jwenn tout gwo enfòmasyon. Ladann w ap wè m tou, w ap konn tout sa k ap pase ak Kenny Way, ou menm. Pa rete ap gade lòt bagay yo. Gade Emmy Spotlight. That's the spotlight, alright? Sa ki ay. De retour après la pause, merci pour votre fidélité, merci à nos sponsors, Parapli Bar ki se sponsor officiel emisyon sa. Merci à Donald Derilus, designer ki abiye nou, merci à Brian Makeup ki voye nou klere aswè a. Merci à Dave Protocol, Pub Promo, Maisonnette Agence Immobilière. Merci à Youngly Promo, merci à Woolen Swag Promo. Merci à tout moun ki sipòte emisyon sa nan yon fason ou yon lòt. E kounye a n ap antre touswit nan espas Mon invité a. Comme je le disais tantôt, je ne suis pas seule sur le plateau, mwen gen avèk mwen Sterlove Chéry, ki se yon trè bèl jèn atis, féminine bien sûr. Li la avèk nou, nou pral fè yon trè bèl emisyon. Bonsoir Sterlove. Bonsoir Rémy, bien sûr que ça va et toi? Oui, ça va, merci. Se yon plezi pou nou genyen w nan Emmy Spotlight aswè a. M plis kontan toujou pou m la aswè a. Alò, pou yon kout prezantasyon, pou moun ki pa konnen m, mwen se Sterlove Chéry, finissante en sciences politiques, chanteuse et entrepreneur. Donk, sa vle di Sterlove pa sèlman yon chantez. Non. Ah, nou gen lòt tit ki pou nou. Nou travay pou sa. Ok, nou konnen ke Sterlove, sa fè kèlke ane ou te soti yon klip ki se Mwen Renmen l, se sa? Donk, an gwo, èske ou kapab eksplike nou kisa ke ki te pouse w ekri mizik sa? Ah, Mwen Renmen l, se te yon mizik ke ki te istwa vi m avèk yon moun ki te nan vi m nòmalman. E se konsa mizik lan te dekri tout lanmou ke m t ap ke m t ap degaje pou moun sa. Anfèt, se te nan optik sa ke mizik lan te soti. E kanmenm, ou konnen, ou pa ka pa gen yon pwodui ki la, une fwa ke ou nan yon domèn, donk ou oblije mete yon bagay deyò. Se te konsa. Men piblik lan li t ap atann nou trè byento avèk yon lòt solo, donk nou pa wè w. N ap travay sou sa. Twò prese pa fè jou louvri. Byen sur, n ap travay sou sa. Mwen gen yon mizik ki se, ki titre Retounen pou mwen, ki nan studio, donk m ap travay avè l. Au fil du temps, au fur et à mesure, e ke n ap grandi avèk pwojè an. Ok, donk nou espere nan mwa pwochen. Non, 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 m pa detèmine anyen. Donk, enben, n ap tann ou, e nou konnen piblik la renmen Sterlove, donk n ap tann ou. Donk, men di nou an gwo kisa ki te pouse w antre nan mizik. Nou konnen ke Sterlove an pati te legliz, nou pa konnen si w toujou legliz. M toujou legliz, wi. Donk, kisa ki te mete w sou chemen sa? Ah, Bien entendu, mwen grandi nan yon fanmi kretyèn. Mon papa il est pasteur. Ou konnen. M fè tout, tout, kòman m ka di sa, legliz, w ap chante depi 5 an, e answit pase koral, de koral an koral, e konsa m vin travèse nan sosyal. E ke lè m te kòmanse, se te nan Ayiti Deploge an 2015, e Havana Guitar Night, Festival Fanm, e Samedi à la Bonne Femme, anpil lòt ankò. Donk, se te konsa kontinite a te ye. Eksperyans ou kòm koris nan tout djaz sa yo, lè nou pran le ka de Mass Konpa, Anie Alerte, Queen Bee, Rockfam, Kreyòl La. Donk, kiyès ou menm ou te plis santi w alèz, kiyès ou plis renmen? Nòmalman, chak djaz gen estrikti pa yo. Chak djaz gen fòmalite pa l. Donk, tout pa menm. Mwen renmen tout djaz ke m travay ansanm avèk yo, sensèman, paske tout ap fè yon bon travay. E ke prefere m ka di se Anie Alerte e Kreyòl La. Sa k fè sa? Bon, m pa ka di w, men se te Anie Alerte e Kreyòl La. M pa konnen si se paske Anie se pwòch mwen e ke nou trè bon zanmi, m ka di ke se yon manman pou mwen. Paske y a des trucs m p ap fè l san m pa mete l okouran. Se manman m rele l tou. M di, manm, men tèl bagay, tèl bagay, w ap wè l ap kouri dèyè m. Non, sa pa bon, sa pa bon, fè sa, fè sa, fè sa. Epi pou kreyòl la, m panse ke akèy tou sa, sa te fè m renmen sa. M te Donk ou t ap prefere Anie Alerte epi kreyòl la? M prefere tout. M vle tout. Ok, n ap rete sou mizik ou te soti an 2018, ki se Mwen renmen l. Donk mizik sa se yon trè bèl mizik, felisitasyon. Mèsi. Men nan videyo a, ou te bo avèk Mazora, e sesi se te yon bon bo. Pa fake bo. Wi, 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 se te yon bon bo. Donk kijan w te konsevwa tout pale anpil, fanatik yo t ap fè, e sa te menm arive lwen ke menm madan Mazora li te. Ex mennaj Mazora. Bon, bon wi. N ap kite l nan moman an, nan moman an se te, ann di madanm ni. Epi li te menm arive fè w menas. Donk kijan w te konsevwa sa? Premyèman, menas sa pou mwen se yon bagay ki stipid. Paske sa, antre parantèz, sa yo pa rive. Non, kòman vi m an je, vi m an je pou kisa? Just paske mwen fè videyo avèk yon moun mwen bo avè l, se premye aktè, aktris, chantè, chantèz k ap bo? Sa k pase? Sa k genyen? De moun bo, li te konnen. Donk eklèsi sa pou piblik lan, paske sa te fè anpil skandal. Bon, nòmalman pou piblik lan, sensèman se te premyè eksperyans mwen, paske m pa t atann avèk tout pale anpil sa yo. Erezman pou mwen, moun yo pa t fin twò fikse yo sou mwen. Yo te fikse yo sou sa k t ap fèt la. Ou konn kijan Ayisyen ye deja. Depi ke tout sa ki negatif, se li menm yo rete sou li. Donk, bagay la te fè vrèman tole e ke m pa t twò fokis. Paske alepòk, pou byen te dir, m te gen anpil animatè, animatris ki te mande m entèvyou, m te kanpe sou sa e ke m kite sa pase. Non, men jodi a ou nan Emi Spotlight, donk ou ban nou aksè pou nou poze kesyon sa. Donk, èske an gwo, èske an gwo ou te nan yon relasyon entim avèk Mazora? Non, sa pa t janm rive menm yon fwa. Se tankou yon frè pou mwen, pou m byen di w. E se yon moun ke m konnen lontan, lontan, bon, 2014, m potko menm rantre menm nan mizik, m te ankò lekòl. E ke, tankou, m gen de trik, gen bagay ke Mazora fè pou mwen, m pa, m, kòman, m pa konn kijan pou m ta di l, paske m konn gen, m fè eksperyans ansanm avè l, paske m gen de zanmi m ki gen difikilte, gwo difikilte, mwen menm mwen rele l, mwen di l, Mazora, men tèl, tèl bagay, tèl bagay, wi, k ap pase yon zanmi m, kijan w ka ede l pou mwen, silteplè? Epi li di m, ok, demen si Dye ve rele m a tèl è, m ap jere sa. Li pa desevwa mwen e ke li rann mwen plizyè sèvis konsa e mwen remèsye l pou sa e ke kòm ou sot di madanm Mazora m sot byen presize pou ou se te ex m ap salye bon madanm Mazora madanm marye Mazora Feïka Mondésir se mon amie se mon amie une très belle dame bien formée Men nan epòk sa li potko. Non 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 se te yon lòt. ki te la, ki te ap fè tout bagay sa yo, ki pa t menm, yo pa t rive sou mwen, sensèman. Men bò kote pa Mazora, èske l pa t konn vin plenyen sa avè w ke ex mennaj li an t ap ba l pwoblèm? Sa te fè, te bay anpil pwoblèm, ni bò kote pa m, ni bò kote Mazora. Alepòk, m te gen mennaj mwen, e ke lè li vin wè sou rezo sosyo ki jan moun yo ap reyaji, donk li te ban m gwo defi. Wi, m te pran gwo defi, lè sa m damou epèdiman. Donk, m pa t ka soti alepòk, donk paske l te di kèt tout moun yo ap di tout bagay sa yo de mennaj mwen, kòmkwa ke l p ap santi l alèz. E li menm tou, li te pran anpil, anpil, kòman m ka di sa? Mennaj li te bay anpil pwoblèm. E ke, bon, nou te jere sa an granmoun, tankou moun yo di. Men a sèt epòk, èske w te toujou, w ap, ou t ap viv sèl oubyen ou te toujou kay paran w? Non, m t ap viv sèl. Men kijan paran w, antanke yon pitit pastè, kijan li, yo menm yo te konsevwa sa, manman w, papa w, frè w, sè w? Bon. Èske yo pa t rele w pou di, Sè Love, sa w ap fè konsa? Sa k pase w la? Bagay sa te bay manman m lopital. Oh! Tansyon te monte manman m menm. E ke se rete m rete, telefòn manman m rele m. Epi li di m konsa, pou jan m redi avè w e sa w remèt mwen. Dam misyonè a. Manman m di, menm aprè legliz la m tande tout moun a telefòn y ap di madan pastè vin gade eksetera. M di bon manman tout moun granmoun. Men ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou sa, pou yon bagay ke m jis fè. M pa nan, li di menm lè w te renmen ou pa marye. Kòmkwa, kesyon an se pa just nan videyo, sa pa enterese l. Se le fait que je ne suis pas encore mariée et que m ap bo sou rezo sosyo. Donk se te sa ki te pwoblèm nan. Men bo a pa t twò long, li pa t twò grav. Se moun yo wi ki fè tout sa avè l, Amy. Bon, nou p ap twò rete sou sa. Ou te òganize yon Anfèt, ou te òganize Miss Nip an 2019. Donk, ki jan eksperyans sa te ye pou ou? Pale nou an gwo e an detay. Miss Nip, m ka di se pi gwo evenman ke m ka di nan vi m. Paske m fè l avèk zong mwen, ak fòs mwen, kouraj mwen. Se te yon konkou departemantal ki te pou tout Nip lan. M te gen plizyè jèn ki te patisipe ansanm avè m e Samantha Bellange ki te eli kòm Miss. Donk li te trè bèl eksperyans, m p ap di ke l te movèz, men ou konnen avèk ensekirite, tou sa, monte desann, li te vrèman fatigan. M pa di ke m p ap travay pou m pa fè yon lòt non. Men se poko kounya. Men vrèman m te reyisi ansanm avè l e mwen remèsye ankò tout sipòtè nan Miss Nip ki te ede m reyalize pwojè sa. Sensèman, tout moun politik e nenpòt sòt, nenpòt pyè ke w te plante pou mwen. M gen zanmi m ki te menm soti aletranje pou vin fè m jiri pou mwen. Oh, se te byen. Li te reyisi, se te yon vrèman bèl reyisit. M te vrèman satisfèt mwen menm. M pa konnen si m ap gen chans fè yon lòt ankò. Men, anfèt, pou 2020, bon, nou nan 2021 la, ou pa konte fè anyen pou menm jèn sa yo? Li pa fasil pou m ap soti Miragwàn, Fodènèg, eksetera, fè monte desann nan, e ou konnen kijan peyi a ye. Li pa fasil ditou. M pa di ke a l'avenir, m p ap retravay sou yon lòt pwojè konsa, men pou mentnan, non, non. Non. Se ki pi move eksperyans ke ou menm ou fè nan lavi? Si w kapab, ou kapab ban nou 2 sèlman. Pi move eksperyans nan vi m se avèk zanmi. Zanmi. Nou te koabite ansanm, epi la etan, men se yon moun ke m grandi avè l, kidonk se yon moun ke m konnen, se tankou sè m. Epi, M te gon mennaj, bizarman l avèk mennaj la. Men li te okouran? Bien sûr, bon ou se sè m, nou koabite ansanm. Donk ou okouran, ou konnen trè byen ke se mennaj mwen li ye. Tout sa k ap pase m avèk mennaj mwen, m ap rakonte w. Epi w avèk nèg la tou. Epi, jou ke mwen dekouvri sa, Li gen le courage, li ekri m, li di m ke 2 matlòt pa viv nan menm kay. Pi move eksperyans mwen avèk zanmi. Lòt la m pa ka di se ex, bon, m pa ka, kòman m ka di sa, paske m pa t la, sensèman, e ke m te vin konn sa jis aprè. Se te premye novanm 2019, non, 2020, ke fanmi m te dekouvri ke moun pwòch mwen, moun pwòch manman m, papa m t al vann manman m avèk ti frè m. Nou gen videyo tout bagay. Donk, sa, se toujou menm, nan menm ribrik pwòch lan, zanmitay lan. Antouraj ou. Antouraj lan. Se li menm. Se sa k fè kounye a, m prefere rete sèl nan tout sikonstans. Bon, nou p ap twò rete sou sa, non? Non, nou p ap kapab tou. Ok, nan HMI nouvèl jenerasyon an, èske w kapab ban nou kèk atis fanm ou menm ou wè ki trè talantyez e ki poko vrèman pèse e ke manadjè yo menm yo ta dwe gen zye sou moun sa yo? Ok, trè bèl kesyon. M ap di Sterlove Chéri anvan, mwen menm dabò. M konnen Ludny Etienne ki konn chante anpil, fanm chenèt la, Angela. Exactement. Mwen konnen Sandrine Alexis. Mwen konnen Rebecca, mwen konn Stéphanie. E donk, gon pakèt. Si m ta gen, gen Landy, Landy, m ap mete Landy avèk Ginette Reno, klèman. Yes. Donk, ou menm ou estime ke yo gen anpil talan. Medam sa yo trè konn chante. Trè konn chante. Pa gen dout sou sa. Men kisa w panse de lòt jèn atis feminin k ap fè it nan moman an la? Èske w panse se talan? Èske w panse se kolòn jan yo konn di an? Chak moun, ou grandi jan w kapab. Wout ou ka trase dwat, pa m nan trase kwochi. Sa se desten pa w, m pa gen pou m wè anyen nan sa, sof ke m konnen nenpòt moun nan, rapè, nenpòt sa w te fè a, depi w fè l li bon, ou gen fanatik. Si w pa t, si ke w se atis, se ou gen fanatik. Piske w gen fanatik, se paske w gen moun ki renmen w. Si w gen moun ki renmen w, se paske gen yon pati de moun ki kwè nan ou. Donk tout moun ap fè bon bagay pou mwen. Tout ap fè bon bagay. M pa bezwen konnen ke l se it, ke l se nenpòt bagay. Tout ap fè bon bagay. Bon bagay cheri. Bravo. Ok. Bon oh. Donk se ki atis, se ki atis feminin ou plis renmen e ke ou pran egzanp de li menm? Ou ka chwazi l kòm egzanp. An jeneral, mwen renmen tout atis feminin nan etchema la, menm volim, menm entansite, menm bagay. Men atis prefere feminin pa m Beyoncé, pa gen asòti de la. Pa di m etchema whatever, Beyoncé se tou. Beyoncé. Èske w ka fè yon ti chante yon mizik Beyoncé la? Non, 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 non. Nou p ap kapab. Anben ok, ban nou 5 tit mizik Beyoncé. Oh! Non, se atis prefere w. N ap tande w. Pa di Elo non, tout moun konn Elo. Ebyen se de m ta pral ba ou m t ap mete Elo avèk yon lòt. Elo ladan l. Ou wè tout bwouye nan tèt mwen la yon sèl kou. Tout bwouye absoliman. Anben ok, ou mèt, oh bon, ou jwenn 2 a kanmenm. Se mizik tout moun konnen. Ok, donk la nou pral fè yon ti deba. E ke antanke pitit pastè, kisa ou menm ou panse de relijyon? Sa se yon kesyon ki trè vast e ke m pa swete opine ladan l, An pati, an pati. Non, non. Paske bagay, kòman m ka di sa? Opinyon pa m pa opinyon pa w. E se si nou konnen, relijyon se yon bagay ki mete anpil diskisyon, dispit, tou sa. Chak moun gen pwendvi pa yo. Jan m wè l, se pa konsa w wè l. Men, sèl sa m konnen m ka di tout moun, gen yon Bondye ki egziste. Mwen menm, mwen pa kwè nan mistik. M pa, absoliman pa. Menm a 1 pousan m pa kwè ladan l. Donk, gen yon Bondye ki egziste. Toutotan w ka di Bondye mèsi paske l ba w lavi, fè l. Bon, te gen yon rimè, bon nou pa di l rimè non, sa te afiche piblikman, ou te avèk yon mesye marye. Sa ou okouran? M pa konnen. E tout moun te okouran ou menm ou te afiche nèg ou e ke bon, kijan w te viv eksperyans sa? Ou byen di wi, m te afiche nèg mwen, donk lòt pati ou di a m pa okouran de li paske se vi prive l. Sa m pa rantre ladan l. Si se mesye marye, se li k pou konnen se mesye marye, pa a mwa. Oh, mwen menm sa m konn nan bagay konsa. Men si w vin aprann ke se yon mesye marye l te ye? Deja ou te konnen w te mesye marye, ou te konnen liy ou se pou w te ret a madanm ou. Donk si w deplase, ou sot lakay ou vin lakay mwen. Ou mete minit sou telefòn ou rele m. Ou fè tout sa w konnen k gen pou fè pou yon fanm nòmalman, se pa mwen k pral mete w chita pou m di w ke tu es mariée chérie. Non, pa gen pou m di w sa. Donk ou menm nan tèt pa w pa t konnen w t avèk yon mesye marye? Non, m pa t a mesye marye, m t avèk mennaj mwen. Ou bay la flou wi la. M t avèk mennaj mwen. Mesye marye a m pa konnen l. Men tout moun te okouran, se te yon mesye marye. Tout moun te okouran. Men ou menm ou pa t okouran. Sa pa gade m cheri, sa pa konsène m. Kòm si m pral mete w chita pou m ap di w konsa cheri. Non, lè m avè w, ou se cheri m, ou se bebe m, ou se mon amour pa m. Ou pa mon amour pèsòn lè w avè m. Gen nan mesye marye yo, pafwa yo konn kache sa. Se jis aprè ou vin konnen ke moun sa li menm li te marye, lè w fin damou, lè w fin panse ke ou stab avèk li. Ban m di w byen. Si ke m pa t konnen ditou ke w te marye, m vin konnen apre sa, sa pa, fot la pa soti sou mwen. Sa se ou menm. Sof ke sa m konnen, kòm se yon fi parèy mwen ki se madanm ou, si m damou anpil, m poko ka kite l, l ap just pran yon ti pasyans pou mwen. Li t ap pran yon ti pasyans pou ou? L ap pran yon ti pasyans pou m ka kite nèg la. Se sa l ap fè wi. Men pa gen pèsòn moun ki pral di swadizan ke se mon mari, donk ou menm l ap fè tèl bagay, paske non. Li al nan relasyon avè m, l ale avè w tou. Pa gen anyen k ap soti sou ou, pa gen anyen k ap soti sou mwen. Non men se sa l ye. Stella m ap kraze show a nan men m. Donk sa vle di nan tèt pa w, ou te avèk nèg ou, ou pa t avèk yon mesye marye. Mennaj mwen l ye cheri. Depi w wè gen de seri de, gen bagay ou chwazi fè se mennaj mwen. Ok, ou se mesye marye, chak lè m ap soti w la. Kisa m gen pou m wè a sa? Se nèg mwen. Petèt madanm li gen dwa aletranje, madanm li gen dwa yon lòt kote, li p ap viv avèk li. Ban m repete sa pou ou ankò, se pa mwen k pou fè w konnen ke ou konnen bagay ki konn pase. Mesye yo jèn jan pitit, yo jèn jan. Ou konnen, ban m eksplike w yon fè. Mwen gen yon mesye marye ki te vin sou wout mwen. Madanm li se moun ki popilè. Dizan, onzan maryaj, douzan. Ok. Li gen pitit a fi a. Dam nan te an vakans. Marye, gen tout tan sa avèk yon fi ki popilè, madanm ou an vakans. Ou konn kisa l te di m? Li te fè m konnen ke li gen yon manman pitit ke li mouri nan yon aksidan. Kidonk, mari w panse w genyen an, ou ka di w genyen an, nèg la pa menm okouran de bagay konsa menm. Oh sa grav. Li di madanm ni mouri, manman pitit la mouri. Pa gen madanm, pa gen madanm ditou. Non sa grav. Pa gen madanm ditou nan koze a. Se ke manman pitit li, li mouri nan yon aksidan. Konbyen tan maryaj, moun nan popilè tou sa. Kounye a kisa w pral di m? Ou pral di m konsa lè w vin konnen w ap tiye m, w ap dis, w ap dat. Mwen menm, lojik sa m gentan pa ladan l. Depi anlè. Wi, paske madan marye yo kounye a yo pa jwe. Pa jwe nan kisa? Depi ou menm ou konnen w ap vin pran mari yo nan men w, y ap fè tout bagay wi. Non, mwen pa pran l, w avè mari w, mwen menm avèk mennaj mwen, m pa pran l. Kòman m fè pran l? Pran l nan kisa? M vole avè l? Sa m fè avè l? Ou avè mennaj ou, li menm l avèk mari l? Ou avèk mari w, mwen menm avèk mennaj mwen. Kesyon de ou pa jwe w ap vole a, sa kenbe l pou ou, li p ap rive sou mwen menm menm. Nan nenpòt sans lan ou panse w ka fè m yon bagay, m ka fè w li tou. Bien sûr, kòman w fè panse w ka fè m? Kisa k Ok, gon konstitisyon ki te ekri, te gen on chart ki te di ke lè w madan marye w ka fè m on bagay, sa k fè sa? Se ou k manman m? Kòman w fè ka fè m nan? Ou ka fè m, mwen m pa ka fè w, just poukisa? Paske gon gason ki pa respekte tèt li dabò, ke l pa menm konn egzistans ou menm, ki pèdi dwa l, ki vin sou do pye m, e ke li la pou mwen nan tout, nan tout bagay. Gen ki, ki, ki k ap di ke nèg yo pa ti, ou pa konnen kisa nèg ou a di m. Non, ou pa konnen. Deja menm je t'aime li di w la se li, li, li menm tou l di m tou. Menm kòb travay li travay li ba ou a, se ladan l li ban mwen tou. Èske w konprann? Diferans lan se ke ou just gen yon papye anplis mwen, ki pa deranje. Nan ki sans papye a pa deranje? Ou just ekri. Wi, se just ekri li ye. Kantite maryaj ki fèt kòmsi ki pa dire oubyen bagay. E tout sa w tande a, Beyoncé pa fè l pou Jay-Z non. E nou wi k ap fè tout stipidite sa yo. Yeah. Men ou menm ki kijan w t ap, anfèt kijan w t ap wè sa si ke ou marye avèk yon nèg e ke li afiche mennaj li nan figi w? Premyèman, mari m pa pral oze fè sa. Paske l konnen L ap konnen. Ou konnen tout bagay lan, se kijan ou te konstwi relasyon an. Se konsa l ye. Si ou konnen tout nèg ou te nan tout libètinaj ou te konn kite l, sa pa t di w anyen, ou aksepte marye ansanm avèk yon moun konsa just pou w ka gen tit madan marye oubyen pou fanmi, pou sosyete, donk sa e bagay pa w. Men mwen menm, relasyon pa m nan m gentan konnen, La etan li bagay sa yo pap menm rive. M pa di ke mari m pa ka pase yon tan avèk yon fi. Tout sa w fè dèyè do m, m pa rekonèt li, donk sa pa konsène m. M klè sou sa. Donk cette histoire de mari m gen mennaj non, li pa poze. Men. Nan ka pa m li pap fè l. Men si depi o kòmansman ou konnen l marye. Se pa mwen k pou di l ke l marye, li konnen l marye pou l pa vini menm. Ok, e si l parèt li di w li marye, li gen yon timoun, ann pran egzanp, e ke ou pap, men si w vin konnen pandan ke ou gentan avè l lan, sa pap deranje w? Non, sa se mennaj mwen. Se mari w men se mennaj mwen, m pa okouran. Sa pa konsène m. Se sa k fè bagay la rele prezantasyon. Ou prezante. Se fòk nou pran bagay yo jan yo ye a, se pou sa nou t al lekòl. Si w prezante m ou menm, li fè pati de vi w pa di m li, m pa gen anyen m pral aplike aprè. Ça ne me regarde pas. Sa se vi prive w cheri. Oh, pa fè sa. Men e si madan marye a li menm li ap rele w, nwi w nan telefòn, di w kite mari l an repo. Écoute ma chérie, telefòn pa m moun pa gen dwa rele sou li. Sous aucun prétexte. Nimewo pa m mwen konnen an. Nimewo pa m, ou rele jan w vini an konsa m ap resevwa w. Ou pa kab di m kite mari w an repo. W ap peye m pou sa oubyen kisa? Sa k pase? Se yon sèvis ou mande m? Li pa ka mari w pou se mwen w ap vin di pou w di m kite l, w ap pale a mari w, se mari w konnen w pa konnen m. W ap pale a mari w paske se mari w li ye, se nèg ou. Kounye a la cheri, w ap jere koze w a mari w, men w pa gen pou rele m nan telefòn, sa p ap gade m ke w te madan marye. Si w vini alo, bonsoir Starlove, tu sais que j'ai besoin de toi à cause que mon mari this that. Ok chérie, oui je t'écoute. Ok d'accord, je vais voir ce que je peux faire. Bien sûr. Epi that's it. Yeah, se konsa l ap ye. Bon, m pa t konnen. Men gen madan marye se joure y ap vin joure w wi. Non, m ap joure l tou. M ap joure l tou manman m marye. Matant mwen tonton m marye. Poukisa depi lè m fèt, manman m pral gen 28 an maryaj, m pa janm wè okenn moun sone telefòn papa m. Manman m gen aksè ladan l, m gen aksè ladan l. On sèl fi w ap wè sou telefòn papa m k ap rele l papi, cheri, mon amour, bebe, se mwen l ye. Se mwen l ye. E mwen k mennaj papa m. Se mwen. Donk sa vle di ou pa gen pwoblèm avèk mesye marye yo? Kèt, pa gon kesyon de pa gen pwoblèm. Se vi prive w. Ou vin ou di m li pa vini menm. Nou, na, fòk nou mande on, kòman m ka di sa, on so pou yo wi. Paske yo trè rize. Pa bay fi pote chay sa. Se mesye yo pou n di l. Medam yo pa gen anyen pou yo wè avèk sa. Paske w avan w te marye avèk nèg ou a, se renmen w te renmen avè l. Ou pa t fèt tou marye. Paske ou marye, on papye anplis pa ka fè w santi w plis pase m, kòman w fè ou santi w plis pase m nan? Sa k pase? Non! Se tan pa m nan k poko rive. Sa k di w m pa refize plizyè maryaj deja? Se poko tan pa m nan. Ok, men kijan ou menm ou konsevwa yon relasyon pandan ke ou okouran ke mari w genyen plizyè fi? Sa pral de, mari m ou di oubyen mennaj? Mari w! Non li pa ka mari m. Sa gentan pa ladan. Sa k fè sa? Mari m pa ka gen plizyè fi. Depi, anben, depi, ok, nan renmen. Non, ma, deja mari m pa ka renmen avèk yon lòt fi. Sa k fè sa? Mari m ka pase yon moman. Non, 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 pa siveye. Ou tou konnen sa. Bagay la se prensip li ye, se respè. M pa di ke nèg mwen pral gen an se Bondye. Mwen konnen y ap fè l, men se ou k pou mete l etanke fanm. Se ou k pou mete l etanke fanm, e pa mwen menm ki pral sot kote m soti, m pa t la lè w t ap marye, m pa t nan resepsyon, m pa t konnen w. Kounye a se pa mwen k pou vin fòme mari w pou ou. Ou konn mari w pi byen pase m. Sa fè se mwen k pou vin fòme l pou ou a cheri. Non, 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 non. Ok, sa pa ko rive ke gason leve men sou ou? Emy, menm pou jwèt, e pou jis tan Starlove cheri antere, sa p ap janm rive. Pa gen okenn nèg sou latè aprè papa m ki gen dwa leve men sou mwen. E m ap mouri konsa. Po m san tach, san anyen. E pa gason l ap ye. E si sa ta rive yon lè? Cheri, m gentan di w sa deja. Pa gen okenn nèg sou latè beni k ap ka leve men sou mwen. Peryòd. M pa bezwen konnen. Te te fè pou mwen, whatever. Sa pa gade m. Sa w ban mwen an, li pa ka plis ke sa papa m te ban mwen. Deja, si m pa t edike w, ou pa t ap pran m. Ou pa ka vin leve men sou mwen. Leve men sou mwen pou kisa? Se timoun ki ret avè w mwen ye, kòman fè w ap leve men sou mwen? Men kisa w panse de lòt fi ki twouve ke se yon bagay ki akseptab? Bon, sa se vi prive w cheri. Bon, ou kapab voye yon konsèy pou yo, mezanmi. Gen bagay m pa menm bezwen kòmante menm. Sa se vi prive yo. Donk, m ap still konseye. Ou konn yon bagay ki pase, pou mwen se mank dedikasyon. Ou wè si m konnen ti frè m ta leve men sou yon fi, kòm mwen pa gen gran frè, m pa gen sè, m pa gen sè ditou, mwen menm a men pa m m ap bat li. Wi m ap pran otorite m pou m bat li paske w pa gen dwa sa. Li pa timoun ki ret avè w, li pa sè w, li pa manman w. Se yon timoun ke yon manman pote nan vant pou 9 mwa, li grandi, li edike l, li mete l chita ba ou. Ou pran l tou prepare. Kisa w pral, kounye a kisa w pral di m? Ou pral di m ke se ti grenn kòb ou, ti lajan ke w ba li, ti materyèl. Non. Sa yo pa plis ke sa paran w ba ou. Menm jan w ka fè sa pou mwen an, gon lòt gason tou k ka fè l. Se pandan m avè w la m wè se le ciel la terre. Une fois ke m pa ansanm avè w ankò, li gen, pa w la gentan pa le ciel la terre, gon lòt ki, lè m avèk on lòt, mwen ka wè se diaman, or, etc. Se Donk, sa vle di, e, bon, ou di ke sa p ap janm fèt, nou pa menm bezwen di si sa ta rive. Non, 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 yo p ap oze tou. Non. Bon, e si toutfwa ou ta twonpe e moun sa e ke li vin okouran? Li eksite. W ap kite m. Deja, m pa kwè m fè jwèt sa. Renmen se renmen. M renmen ansanm avè w, nou renmen. Renmen. Nou mèt fè 2 mwa, 2 jou, 3 jou, m avè w. Depi m avè w, m avè w. Konsa m ye. Donk, listwa de ou pral, kòman? Listwa de ou pral leve men sou mwen. Non, pa gen bagay konsa. Eksite bagay, m twonpe w cheri, babay. Si w pa t yon chantez, se kisa w t ap ye? Aktris. Enben nou pral wè w nan sinema la trè byento. M pa konnen. E si w pa t yon diplomat, se kisa w t ap ye? Edikatris. Oh waw! Edikatris. E m travay sou li deja. Malgre ke, kòman m ka di sa? Paske mwen fè 2 seminè pou elèv filo, chimi, fizik, matematik. M te fè l 2019, 2018. M te fè 2 seminè. Donk, se toujou menm dosye a. Li pou kont mwen, donk li difisil, se sa k fè m pa rekòmanse l. M pa di ke m p ap fè l a l'avenir non, men m te reyalize 2 pwojè konsa. E sa te vrèman yon reyisit. Ok, Sterlove pa gen tatou? Non. Ou pa bwè, ou pa fimen? Non, non. M pa gen tatou, m pa bwè, m pa fimen. M ap fè youn la m, lè m marye avèk non mari m la. Men si ta vin gen divòs, sa w ap fè avè l? M ap mete yon mikwo avèk etwal briyant ladan l. Wi, m ap fè yon gwo flè. Byen si, nan lavi fò w gen yon plan A, yon plan B. Nou marye, m ap ba w, m ap ba w, m ap fè w kado l, m ap ekri non sou mwen paske m pou ou. Epi si ke sa ta rive, ta depase lè bòn e ke nou franchi yon lòt baryè, m ap retire l, m ap just fè yon ti flè sou li, eksetera. Avan ke nou klotire espas Mon Invité a, èske Sterlove pa gen yon moun nan vi l? Kisa w vle di pa la? Mennaj? Èske w pa gen mennaj? M pa fin genyen nèt. M antre de. Bon, sa Sterlove ap di moun la? Non men si m konnen m antre de, se pou m di w m antre de. M pa konn si m gen ak si m pa konn si m pa gen. M antre de. 50 50. M gen, m pa gen. Men si yon moun nèt parèt sou yo di w Sterlove ou gen mennaj, èske w gen mennaj sa w ap di? Sa pral depan kiyès tou e kòman l vini. Non, repons sa flou. Men si relasyon an flou, fò m ba w repons lan jan l ye a. Donk ou pa konn si w gen mennaj? Ak si m pa gen, a se m antre de, 50 50. Sterlove ou serye? Gade kamera a don di mennaj ou ap tande, ap gade emisyon an la a. Mwen di w mwen gen mennaj epi mwen menm ki mwen pa ka bagay konsa. Oh! Ok, kòm se yon diplomat ou ye, nou ba w le gen. Mèsi. N ap antre touswit nan ribrik Au choix. Ou prèt? Ou genlè strese? Non. Ok Sterlove, si lavi ta enpoze w ou nan relasyon seksyèl avèk yon moun ki pa mennaj ou, èske w prefere se manman w ki kenbe w oubyen mennaj ou? Manman m pa ka yon bagay konsa. Mennaj, mennaj pa anyen non. Se jis yon non. Mennaj pa anyen? Non, se just yon non. Sa Sterlove pale, pale pou moun yo konprann. Mennaj pa anyen, se just. Mennaj pa anyen, men ou te gen plizyè moun nan vi w, pase plizyè mennaj, epi w di mennaj pa anyen. Non, nan sans ke m di w lan, mennaj la ka wè l, kisa? W ap fache, w ap, apre sa, si w pa ka rete w prale. Se sa k fè l pa anyen. Donk sa vle di w ta prefere. Wi, mennaj ka wè. Se mennaj lan. Oh, mennaj ka wè. Men l ap tou kite w. Non, sa, oh, se yon sèl nèg ki egziste sou latè beni. Se sa k fè n ap soufri an, wi. Dezyèm kesyon an, si lavi ta enpoze w ankò yon fwa ou nan, anfèt, doktè di w pou w viv swa ke w pèdi kòd vokal ou oubyen ou pa kòmsi sou gason ankò, ou pa gen feeling pou sa ankò. Sou gason ankò. Sou gason ankò. Bien sûr, paske m viv sa fon pakèt tan sèl. Anben ok, mèsi nou te gen avèk Sterlove nan Emi Spotlight. Donk yon dènye mo avan ke ou kite plato a. Mèsi Emi Spotlight. Mwen remèsye tout moun, tout fanatik ki t ap swiv mwen e ke mèsi avèk tout sipòtè ki te toujou la pou mwen depi kòmansman jiska jodi a, kontinye kenbe. Donk se te yon plezi pou nou gen w nan Emi Spotlight. E deja n ap di nou babay tout le monde, à la prochaine pou yon lòt emisyon. Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Emi Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Emi Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Emi Spotlight est là. Emi Spotlight, c'est l'essence même de la culture.